Alelouya, alelouya, mèsi Senyè, mèsi Senyè, ou merite louwanj Senyè, ou merite remèsiman. Maten an nou leve vwa n maten an pou n di lapriyè ka ba ou repo. Nan sikonstans ke w ye maten an, pa bliye priye frè m ak sè m ki pral tande vwa sa maten an. M pa konn nan ki sitiyasyon w ye men Bondye konnen. Men nan sitiyasyon w ye yon sèl bagay pou w fè maten an fikse zye w sou Jezi. Si se sou Jezi w fikse zye w maten an ou byen fikse l. Si se sou Jezi ou fikse zye w maten an ou pa gen a pèdi. Si se sou Jezi ou fikse zye w maten an ou pap pè pou okenn malè k ka rive sou chemen w. Si se sou Jezi ou fikse zye w maten an ou pa genyen anyen anyen a regrèt. Paske depi w fikse zye w sou li ou gen repons lan. Lè w leve zye w anlè maten an ou di Seyè sèl ou m genyen. Men ou louvri de bwa w maten an ba li di Seyè m pa gen pèsòn. E depi w di l ou pa gen pèsòn li konnen l ap pran defans ou maten an. Fè l konfyans maten an. Fè l konfyans l ap pran defans ou maten an. Paske se li menm sèl ki ka pran defans ou lè w vin kote l nan lapriyè. Kantik la di maten an, lapriyè ka ba w repo. Lapriyè ka chanje tout bagay, byeneme. Se lè w rete nan pye Bondye, ou rete nan lapriyè, ou gen pwoteksyon. Se youn dè rezon maten an nou pral kote Seyè a ansanm. Lè w tande vwa sa pa inyore, se vwa Senyè a k ap pase. Li gen yon medikaman ladan l, aji lafwa w, aji lafwa w pou w resevwa medikaman sa. Anba zèl Bondye, moun ki chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la. Moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Alelouya! Se li menm ki p ap kite w pran nan pèlen. Amèn wi. Ki p ap kite maladi ki pou touye moun tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap rive w kote w kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou. Se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive pou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch, 10,000 sou bò dwat, anyen p ap rive w. Alelouya! W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite, paske ou pran Senyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive w, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Alelouya! Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou. Amèn wi. Pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon ak jenn eskòpyon anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen. M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l. fè l wè jan m ap delivre l, pawòl di Seyè. Gran Dye Toupisan, Wa dè wa, Imòtèl, envizib. Maten an, nou prezante devan w, Pè. Nou pa konn kote pou n manyen lapriyè sa maten an. Men ou konn tout bagay. Depi w konn tout bagay, ou konn ki direksyon ke nou pwale, Pè. Tanpri, voye benediksyon sou chaken dè moun ki pral tande vwa sa maten an. Voye pwoteksyon pou chak moun ki pral tande vwa sa maten an, paske ou se Bondye. Papa nou ki nan syèl la, mwen vin devan ou maten an avèk yon kè plen rekonesans. Mèsi paske ou te pwoteje m pandan lanwit lan. Ou te ban m favè ou nan nouvo jounen an. Pè, rekonesans ke nou genyen maten an, nou prezante devan w chak moun ki pral tande vwa sa maten an, Papa. Nou te kouche o pwofon di somèy, Pè, nou pa t konn sa k t ap pase. Men enpòtans, ou te an kontwòl, Papa. Piske w te an kontwòl, nou reve avèk yon vi nouvèl ankò maten an, Pè. Avèk vi sa nou reve a maten an, mizèrikòd renouvle nan lavi nou maten ankò, Papa. Lè nou balanse men nou, men nou ap fonksyone. Lè nou sekwe pye nou, pye nou ap fonksyone. Lè nou rale souf nou, nou lage l, mizèrikòd ou renouvle nan lavi nou ankò, Papa, maten an. Lè nou ouvri zye nou, nou wè, Pè. Nou bat bouch nou, nou wè nou pale. Se kè rekonesans sa nou prezante devan w. Men si se pa t sa, nou t ap prezante yon kè de chagren devan w, kè de tristès. Men nou di tout sa nou gen yo pote yo ba ou, tou prèt a fè aksyon anvè nou menm, Papa. Men nou vin devan w nan pye w maten an, Pè, pou n leve chak moun ki pral tande vwa sa maten an. Kèlkeswa kote w ye, ou sou kabann lopital, ou nan pwòp mezon w, maten an, chonje Bondye maten an ka fè tout bagay. Pè, nou remèt nou chak moun maten an ki pral tande vwa sa maten an, lendi maten sa, Senyè. Mache devan yo, Papa, mache devan pou yo, Pè, louvri pòt okenn moun pa t ka fè, pa t ka ouvri pou yo, Papa. Louvri pòt okenn moun pa t ka ouvri pou yo maten an, Senyè. Pòt de pèsekisyon, Senyè, kote yo bloke, Papa, ouvri pòt sou lavi moun sa yo pral tande emisyon an maten an. Louvri pòt sou lavi mwen ak fanmi mwen maten an, Pè. Louvri pòt sou lavi nou, Papa, okenn moun pa t ka ouvri. E fèmen tout pòt ke mechan an te ouvri sou lavi nou, Senyè. Pòt, Senyè, tristès, pòt maladi, Senyè, enfènal, pòt maladi, Senyè, riz. Pòt maladi ki pa soti de ou menm, mechan te ouvri sou nou maten an, nou mande w fèmen pòt sa yo pou nou, Papa. Se ou menm sèl ki ka fèmen pòt sa yo pou nou, Pè, maten an. Pòt ki pa vyen de ou ki te louvri sou nan lavi nou, Papa. Pòt peche, pòt maladi, pòt ipokrizi, pòt pale mal, Senyè, pòt kote y ap lonmen nou, nou, Pè. Maten an, Papa, louvri pòt pa w la sou yo. E fèmen pa yo a. Nou di w mèsi pou sa, Papa. Nou di w mèsi dèske w ap fè sa, Papa. Pè, tanpri. Tanpri, Pè, fè sa pou nou, Papa. Ban nou plis sajès pou n konprann desizyon, fòs pou n fè fas ak difikilte sa yo, Papa. Ban nou plis de fòs, sajès, Papa, pou n fè fas ak difikilte, ak pwoblèm, strès sa yo, Papa. Ak lapè pou n ka pè, pa pè okenn move nouvèl, Pè. Ban nou fòs pou n pa pè okenn move nouvèl k ap parèt sou chemen nou, Papa, maten an. Papa, mwen deklare ke jounen sa a, Senyè, ap mache anba benediksyon ou. Mwen rejete tout plan lènmi an te fè, atak li fè, malediksyon. Tout maladi sa yo, Papa, nou mande w, nou rejete yo o non de Jezi. Tout pyèj. ènmi an t ap prepare diran jounen an san zefè o non de Jezi. Tout pyèj ènmi an t ap tante pou fè n pase yon move jounen yo san zefè o non de Jezi. Kèlkeswa kote w prale, ènmi an te ka tann pyèj pou w l san zefè o non de Jezi. Kèlkeswa w pral nan wout lopital, ou pral travay maten an, ke Bondye kouvri w, ke nou te louvri lapriyè sa maten avèk Sòm 91 ki di anba zèl Bondye, moun ki chache pwoteksyon anba zèl Bondye ki anwo nan syèl la. A di Seyè a, se ou menm sèl ki defans ou. Maten an, pran Seyè a pou defans ou. Kit w ap sòti nan lari a maten an, di Seyè, se ou menm sèl ki defans mwen, m pa gen pèsòn. Di Seyè, sòti avan m maten an, Pè, m pa gen pèsòn, sòti avan m maten an. Paske se bò kote l ou chache pwoteksyon. Depi se bò kote l ou chache pwoteksyon maten, ou pa bezwen pè pou anyen, pou brik nan lari a, ke Bondye ap kouvri w. Oh, papa. M deklare maten an, pèsekisyon sa, strès sa k parèt sou chemen nou menm, papa, sitou nou menm pèp ayisyen, tantasyon sa yo, papa. Men ou an kontwòl, Pè. Ou an kontwòl, papa, maten an. Yon sèl bagay nou genyen lakay nou, papa, n ap mande w voye fòs nan feblès nou pou n pa bliye priye. Pou n pa bliye priye maten an, fè n voye fòs nan feblès nou. Ban nou plis sajès maten an pou n konprann ou, papa. Paske w di lapriyè ka ban nou repo. Se nan lapriyè, papa, nou ka jwenn solisyon. Senyè, ranpli nou ak Sentespri w. Ranpli nou ak Sentespri w maten an, Papa. Gide nou, Papa, gide nou, gide nou ak pawòl ou. Oh! Panse avèk aksyon mwen yo. Yon temwanyaj fidèl pou glwa ou, Seyè, ka manifeste maten an, menm jan glwa ou te manifeste devan de Nebikadneza. Avèk twa jèn Ebre yo te manifeste pou glwa ou, Seyè, devan ènmi an. Ènmi an te di, se ou menm sèl ki Bondye, bay Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a. Li te pase lòd pou tout nasyon te repete se Bondye, pou tout pèp la te repete se Bondye, Chadrak, Mechak, Abednego a, se li k Bondye. E maten an, Seyè, ou pa pi lwen ke sa, Seyè, se nou k pi lwen ou maten an, Seyè. Di yon mo pou pèp ayisyen, o Seyè. Di yon mo pou lòt nasyon siryen yo, Pè. Èske ou p ap reyaji nan dènye minit lan, Papa, pou fè non ou manifeste, glwa ou manifeste devan ènmi sa yo? Èske ou p ap manifeste prezans ou, Senyè, devan ènmi yo? Èske sa pa di w anyen, Papa, pou wè pèp sa k ap bouche yon kote, pa konn ak ki rele, ak ki rele, Papa? A ki kouri, a ki rele maten an, Papa, men se ou menm sèl yo genyen, se nan pye w n ap rele, Papa, pa kite nou pale pou pale, Pè, tanpri di yon mo. Nou deklare ansanm maten an, Seyè a se limyè mwen ak delivrans mwen, mwen p ap pè pèsonn. Kòm Sòm 27 vèsè premye 12, Seyè a se limyè mwen ak delivrans mwen, mwen p ap pè pèsonn. Mèsi papa paske ou mwen kwè ou deja reponn priyè sa maten an pou mwen menm pèp ayisyen ak fanmi mwen chaken de nou kèlkeswa kote nou ye. Kèlkeswa nou ye patou sa ye la, kèlkeswa nou an Ayiti nan lòt peyi yo, nan lòt peyi etranje yo, kèlkeswa kote ou pral tande priyè sa maten an. Lapriyè ka ba ou repo, lapriyè ka chanje tout bagay. Maten an tou frè m ak sè m, pa bliye priye. Sonje Jezi nan nenpòt difikilte, sonje Jezi. Paske se li menm ki ka opere nan nenpòt ki moman. Se li menm ki ka pwoteje w anba zèl li. Se li menm ki ka kache w anba kou nan gwo twou byen fon an, pèsonn pa ka jwenn ou. Deklare maten an, nan moun ènmi ap pèsekite a, pitit yo va vin devni yon gran nasyon nan peyi sa a. Mwen deklare maten an moun èdmi ap pèsekite yo, pitit yo va dirije peyi sa. Menm si m ta vin ale, men vwa w, Senyè, pouvwa w va manifeste. Mwen deklare maten an pitit moun ke èdmi ap pèsekite nan peyi sa vin yon dirijan peyi sa o non de Jezi. Gen nan nou ki rete la nou gen pou nou rakonte istwa papa menm si se pa mwen pè. Gen moun kap rakonte istwa yo te wè nan peyi sa papa paske èdmi ap pèsekite nou. Men ou menm ki yon Dye kapab maten an Senyè pou manifeste omnisan, omniprezan, omnipotan nan nenpòt kèl moman. Ou toujou manifeste w kote pou tout moun di se ou menm sèl ki Bondye, pa gon lòt Bondye ankò. Èske maten an, papa, èske sa pa di w anyen pou gade pèp ayisyen k ap kriye nan sitiyasyon sa maten an? Si se peche nou ki koz n ap kriye konsa maten an, m mande w padon, papa, m mande w padon, m mande w padon pou peche nou yo, papa. Maten an, leve chak moun ki sou kabann lopital maten an, gen sa k ap prepare pou al nan operasyon, Pè, tanpri, manyen men doktè a avan menm li manyen kò maladi sa, Senyè. Gen moun maten an, se yon kansè k ap domine lespri yo, Senyè, ki menm fè yo bliye priye. Gen moun se yon fibwòm k ap domine lespri yo maten an, Papa. Gen sa se pwoblèm kè yo genyen maten an, Pè. Ou menm ki yon Dye de kapab, ki gen kè an rezèv maten an, fè yon entèvansyon sou lavi moun sa yo, Papa. Oh, gen anpil nan nou, se estrès peyi sa k ap pote nou ale, Papa. Men tanpri, Papa, ou menm ki gen medikaman pou tout estrès, paske estrès la pa mache pou kò l, Pè, tanpri, mete yon souri sou lèv nou. Souri a se yon sajès de konprann pou nou pa bliye priye. Pou nou pa bliye priye, pou nou pa kite maladi tonbe sou nou avèk estrès sa, Papa, tanpri, mete yon souri sou lèv nou, fè yon moun rele nou pou ban nou yon kòl, Senyè, yon blag, Papa, pa kouri dèyè estrès sa, Pè. Yon estrès p ap travay ki rantre nan kò nan peyi a, Senyè. Gen sa yo se ris, gen sa yo se èdmi k ap pèsekite nou, Papa. Gen moun k ap soufri maten sou kabann lopital, gen sa ki nan pwòp mezon lakay yo k pa ka wè doktè nan minit sa, Senyè. Ou menm ki yon doktè pa ekselans, Papa. Tanpri, n ap fè tankou santenye a maten, nou prezante devan w tankou santenye a, Pè, nou pa mande pou antre lakay nou, Papa, paske nou pa bon, nou pa diy, nou se yon pechè, men kote w ye a, lonje men w, moun k ap soufri nan pwòp mezon, k pa ka al lopital la, pa jwenn gerizon. E sa yo ki sou kabann lopital, doktè poko ka revele sa yo gen an, va touche yo, Papa. Moun ki pral opere, Seyè, nan minit sa, nan 7 è, nan 10 è di maten sa, la maten, ki pral opere, Seyè, fè operasyon pou la san kouto pou yo avan menm doktè a ta met kouto sou yo, Papa. Ou menm ki yon Dye de kapab, Papa, maten an nou remèt jounen sa nan men w. Fè l tounen yon jounen de glwa, yon jounen de temwanyaj, yon jounen de delivrans, yon jounen de benediksyon pou chaken de nou ki pral tande l maten an. Oh! Senyè, èske sa pa di w anyen maten an? Sa pa di w anyen, Senyè, maten an gen moun ki leve maten ki pa konn ki lè l ye maten an, Papa. Akoz strès sa ki tan fè moun yo ki tan bliye menm ki jou l ye, Senyè, maten an. Ou menm ki di lè bon w ap dirije, kè pitit ou kontan, lè move w ap dirije, kè pitit ou pa kontan, èske sa pa di w anyen pou wè nou, pèp ayisyen sa yo ak lòt nasyon sa yo gen dlo nan zye pou yon kote, se n ap chèche yon lavi miyò. Pandan n ap viv isiba, Papa. Pandan n ap viv isiba, ou mete nou, Senyè, n ap chèche yon lavi miyò, Senyè, yon pèsekisyon parèt sou peyi a, Senyè, Dye Toupwisan k ap pèsekite nou, Papa. Oh! Èske sa pa di w anyen, Pè? Maten an, Papa, nou leve chak moun ki pral tande emisyon sa patou sa ye la, chak moun ki pral pataje emisyon sa, fè yon lòt moun tande yon mo. Maten an, di yon mo pou yo, Senyè, jete benediksyon lakay yo. Fè yo bliye pou yo tande kiyès k ap pale, se te yon pechè k ap pale a, Senyè, pou yo tande lavwa w k antre nan mezon lakay yo, ki tande lavwa w k antre nan machin yo, tande lavwa w k antre nan telefòn yo maten an, Pè. Tanpri, di yon mo, di yon mo, di yon mo, di yon mo. Èske sa pa di w anyen, Senyè, pou pèp ayisyen sa yo? Oh! papa, lè yo te mande pou tiye tout Jwif nan peyi Pès. Estè te pase lòd pou yo fè jou de jèn sèyè. Jounen jodi a, nou chak ap fè prestasyon pa nou, papa. Mete yon ini nan kè nou menm pèp ayisyen, Seyè, pou nou viv yon vi pou ou, papa, yon vi pou Kris, pou nou pa di se pa m ki pi bon. Pou nou konn nou pa gen de mèt, se yon sèl mèt, se Jezi Nazarèt. Maten an, nou leve chak fanmi ke nou pran, nou pa ka fin site non yo maten an, ki pral tande priyè sa maten an, papa. Fè l tounen yon priyè de frèch pou zorèy yo, papa. Fè l pa tounen yon priyè ki pase pa telefòn an telefòn, fè y ap tande l an dirèk, papa, maten an. Oh! Nan minit sa, Seyè, leve chak moun k ap soufri, nou pa ka fin site non souf moun sa yo, nou wè yo, men w konnen yo ke mye ke nou menm, papa. Ou wè moun sa yo, papa, nou wè yo, nou gade, nou ka priye avèk yo, nou ka leve nan lapriyè, men w konnen yo mye de nou menm, Seyè, gerizon yo deja fèt maten, deklare gerizon an deja fèt o non de Jezi. Resevwa l maten, gerizon an deja fèt o non de Jezi. Pè, maten èske sa pa di w anyen? Gen paralize nan sal la, papa. Gen soudè nan sal la, papa. Gen avèg nan sal la, papa. Gen baba nan sal la, papa. Oh, èske sa pa di w anyen? Nan minit sa, Pè, nou leve lafanmi Juliette Gentilhomme, Seyè, nou leve Juliette Gentilhomme nan men w, papa. Ou menm ki genyen tout aparèy lakay ou an rezèv, wa voye, Seyè, anj ki pi espesyalize a pou vizite l pou nou, Pè. Nou leve chak moun ankò, Seyè, nou leve Doktè Joubert Michel nan men w ak fanmi li, papa, ou menm ki gen tout medikaman an kontwòl, wa voye medikaman lakay li, papa. Oh, nou leve chak moun sa yo, la sè Kesna nan men w, Seyè, ou menm ki gen tout aparèy nan kò lòm lakay ou, wa voye lakay li, Seyè. Ou te rankontre avèk Batime. Ou te fè l wè ankò, Seyè, tanpri maten an, leve la sè Kesna nan men w, la sè Myriam nan men w, Seyè, ou menm ki gen ponyèt an rezèv, ki gen pye an rezèv maten an. Oh! Èske sa pa di w anyen pou yon pitit ou, Seyè, poko travèse pou l pèdi yon bò? Èske sa pa di w anyen, yon pitit ou poko travèse, l pèdi de zye? Nou leve chak fanmi maten an ki pral tande emisyon sa maten an. Nou leve frè Prelu Antoine nan men w maten an, Pè. Nou leve timoun li yo, kèlkeswa kote yo ye, Papa. Oh, nou leve sè Philoclès nan men w, Seyè, èske sa pa di w anyen, Papa? Ou menm ki gen tout aparèy lòm lakay ou, Seyè, paske se ou menm ki kreye nou, gen tout aparèy an rezèv, Papa. Èske sa pa di w anyen, Papa? Èske sa pa di w anyen? Nou leve lafanmi Romain nan men w, kèlkeswa kote yo ye, sa yo ki isi an Ayiti, kèlkeswa kote yo ye, nou leve yo nan men w, Papa. Nou ka wè yo, men w konn soufrans yo, konn bezwen yo, kèlkeswa, Seyè, sa y ap mande w. Sa yo ki rete nan lapriyè k ap chèche w, Seyè, di yon mo pou lafanmi Romain, Seyè. Ou konnen mye de yo menm, Seyè, ou konnen sa yo bezwen, Papa. Pwoteje yo kèlkeswa kote yo antre, kote w mete yo, Seyè. Nou remèt yo nan men w. Nou ka wè yo konn ki maladi k ap devlope lakay yo. Ou menm ki doktè pa ekselans ki konn fè operasyon san kouto. Nou mèt yo nan men w, Papa. Leve chak pastè maten k pral tande emisyon sa. Nou leve pastè Sayès nan men w, Pè. Ou menm ki konn bay mete api nan kè kontan nan kè moun, Seyè, mete lapè nan kè yo, lòm sa yo, Papa. Leve chak moun, Pè. Doktè Odigé nan men w, Papa, maten an nou remèt yo nan men w. Frè Lama, sè Lama Izmela nan men w, Pè. Menm ki gen tout aparèy lakay ou, ki gen pye an rezèv, Papa, ou konnen mye de yo menm. Sè Geralda nan men w, Seyè, ou menm ki gen pye an rezèv, ou menm ki gen men an rezèv, ou menm ki gen zye an rezèv, Papa, men sè Geralda nan men w, Seyè. O! O, pandan l ap tande priyè sa maten an, fè l manyen pye a, Seyè, pou w touche li o non de Jezi. Fè l manyen kote l ap soufri a, Papa, kèlkeswa kote w ap soufri maten an, touche l maten an pandan w ap tande priyè sa. Kèlkeswa se nan ponyèt ou malad, touche ponyèt la. Kèlkeswa se nan pye w malad, touche pye a. Kèlkeswa se nan kè w malad, touche kè a. Kèlkeswa kote w ap soufri maten an, touche maladi a maten an pandan w ap tande priyè a. E w a temwanye, w a di se priyè sa w t ap tande, Bondye voye anj lan vin touche w nan somèy ou. W a ba li glwa merite kòm le pi gran chèf, tout glwa va pou li. Maten an, nou leve chak fanmi, ke se fanmi Anténor, la fanmi Sirénor, la fanmi Silvérin, la fanmi Joseph, kèlkeswa nou kote yo ye. La fanmi François, nou leve yo nan men w, la fanmi Célestin, nou leve yo nan men w maten an, Papa. Oh, nou leve chak fanmi maten an. Nou leve chak fanmi maten an, la fanmi Agénor, kèlkeswa kote yo ye maten an, nou leve yo nan men w, Papa. La fanmi Gentilhomme, Papa, la fanmi Joseph, nou leve yo nan men w, Pè, maten an. Oh! Nou leve chak fanmi, la fanmi Pierre Louis, Papa, nou leve yo nan men w, la fanmi Jean Louis, nou leve yo nan men w. La fanmi Dorgil, kèlkeswa kote yo ye, nou leve yo nan men w, Papa. La fanmi Jean Louis, nou leve yo nan men w, kèlkeswa sa yo ki di, ke yo ki an Ayiti, Papa, ou konnen mye de yo menm. La fanmi Sylvestre, nou leve yo nan men w, Pè. Nou remèt fanmi sa nan men w, Papa. Kote nou wè pèsekisyon sa yo, Senyè, maladi sik ap atake yo, Papa. Ou menm ki gen medikaman pou sik an rezèv, Papa, nou mande w fè yon entèvansyon pou yo, mete yon temwanyaj vivan nan bouch fanmi sa, Papa. Minote ènmi sa k ap atake fanmi sa de jenerasyon an jenerasyon, Papa, la fanmi Sylvestre, nou remèt fanmi yo nan men w maten an, Papa. Ou menm ki yon Dye de bonte, yon Dye de mizèrikòd, yon Dye ki ka fè tout bagay. Nou remèt yo nan men w maten an. Pè, si nou priye w maten an, se pa paske nou bon. Ou konnen se yon pechè nou ye, tanpri koute vwa pechè k ap rele w maten an. M pa mande pou antre lakay mwen, Pè, men di yon mo pou lavi m, Papa. Di yon mo sou eta sante m, Pè. Di yon mo sou lavi fanmi mwen, timoun mwen yo, Papa. Maten an nou leve, Papa, lekòl ki pral louvri devan w maten an, Seyè, gen paran ki pa konn a ki rele, Papa. Nou mande w tanpri, Papa, premye bagay ou ka ofri nou se minote lespri mechan, Papa, ki ka rantre nan lekòl yo, ki pou mete dlo nan zye paran yo, minote èdmi sa pou nou, Papa. Depi ou mete minote èdmi sa, ou minote èdmi aksidan pou nou, n a pase yon bòn ane anba timoun nan pase yon bòn ane anba pwoteksyon divin ou, kèlkeswa timoun ki pral antre nan sal de klas yo, Papa. Kèlkeswa nan eta yo ye a, Papa, nou mande w, Pè, pa pouvwa Sentespri w, minote èdmi mechan k ap antre nan lekòl ki pou mete dlo nan zye paran sa yo. Minote èdmi sa pou nou, Papa. Minote èdmi sa pou nou, Papa. Tout rès bagay yo va vini aprè. Paske se èdmi sa yo, Seyè, k ap timoun al lekòl an sante, l pa gen anyen, k ap mete dlo nan zye paran sa yo, ki fè paran sa yo pi fou, Papa, ki fè paran sa yo pèdi tèt yo. Menm si yo ta leve peyi a pou bay paran sa yo pè, li pa ka konble pèdisyon sa yo fè a, Papa. Men jounen sa nan men w, Pè. Men jounen sa nan men w, Papa. Nou leve chak pwofesè lekòl sa yo, Papa, k ap prepare pou yo al retounen an klas yo, Papa. Nou leve yo nan men w maten an, Pè. Papa, nou leve gouvènman sa devan w, Papa, ki pa kite moun yo, Seyè, gon lespri denspirasyon, yon lespri pwòp. Men nou konnen ou konn chanje tout bagay. Nou laps de tan, Papa, ou ka chanje tout bagay, paske nou fè w konfyans, Pè. Nou fè w konfyans maten an, Papa. Tanpri, Pè. Mete yon souri sou lèv pèp ayisyen an, Papa, malgre y ap soufri pou strès sa antre sou nou ankò, Papa. Mete yon souri sou lèv nou, Papa. Nou leve dirijan peyi Ayiti nan men w, Pè. Tanpri, Papa, ban nou yon Moyiz. Nou wè pèp ayisyen an nan dezè a, Papa. Nou wè pèp ayisyen nan men Farawon, Papa, ban nou yon Moyiz ki pou mete yo deyò, Papa. Ban nou Moyiz nan Ayiti, papa. Nou pa chwazi, nou pa site non, men w konn ki Moyiz ou, èske w wè kè yo, se yo tande sekrè, papa. Si w ta ban nou Moyiz an Ayiti, se yo ta mete yon souri sou lèv pèp ayisyen an, Pè. Nou vin kote w nan lapriyè maten an. Paske se lapriyè k ka ban nou repo. Chak moun ki pral tande priyè sa maten an, fikse zye yo sou Jezi, pa bliye priye. Si nenpòt sa k ta rive sou chemen w, di tout a Jezi. Di tout a Jezi, di tout a Jezi, tout a Jezi maten an. E avan w sòti, di Seyè a, se li menm ki pwoteksyon w. W pa pral sòti, sòti avan w. Di Pè sòti avan maten an, tout bagay deja byen, fè l konfyans maten an. Fè l konfyans maten an nan sitiyasyon ke n ap viv la. Fè l konfyans maten an, papa. Èske nou menm pèp ayisyen sa yo ka reziste pou n ap fè 3, 4 mwa fèmen yon kote, papa? Èske sa pa di w anyen, Pè? Nou mèt jounen sa nan men w pa pouvwa Sentespri Sen an. Nou mande w dirije nou, papa, kote nou va pase. Nou kwè ou deja reponn priyè sa a maten an, papa, nan non Jezi Kris, Sovè, Senyè. Se nan non l n adrese w maten an. Se nan non sa, nan non pwòp sa, nou repete non sa, Senyè, nan non sa, Senyè. Papa, mande w maten an. Ke Bondye beni chak moun ki pral pataje emisyon sa, ke Bondye beni chak moun ki pral jwenn yon mo nan priyè sa, ke Bondye beni yon moun ki pral renmen apresye priyè sa ke ou rantre lakay ou. Ke Bondye kouvri w nan lendi maten sa. Ke Bondye pwoteje w nan lendi maten sa. Ke lapè Bondye va rantre lakay ou. Ke viktwa Bondye ap bay la rantre lakay ou. Sezi l maten o non de Jezi. Nan minit sa, papa, nou leve evanjelis Bruce Lee devan w, Frantz Petit devan w, papa. Nou leve chak fanmi ke nou pa ka fin site maten an, papa. Oh! Nou leve frè Michelet devan w, papa. Nou pa ka fin site yo, pastè José Petit Homme ak fanmi li, papa. Nou remèt yo nan men w, pastè Jean Joachim legliz Antiyòch, nou leve chak moun sa yo, papa, ou konn bezwen yo. Leve chak asanble, papa, k ap gon, ki gon gwoup pèp ayisyen devan w, Senyè, ki pa gen anyen nan men. Remèt yo nan men w, papa. Tanpri, Pè, pa kite estrès sa pote pèp ayisyen ale. Mete yon temwanyaj vivan nan bouch pèp ayisyen non, papa. Non w va manifeste, glorifye. Non w va glorifye. Non w va egzalte. Si nou leve vwa nou maten, paske nou bon, nou diy. Nou priye w nan le non de Jezi, k ap renye pou tout tan e pou tout tan. Ke gras Bondye vivan an, ke gras Bondye bay la, ke lapè Bondye bay la, ke favè Bondye bay la, ke benediksyon Bondye bay la, rantre lakay ou maten an. Ke tout sa Bondye ka ofri ki bon maten an, rantre lakay ou maten an. Sè Abela devan ou nan maten an. Oh, la sè Willy Joseph nan men w nan maten an. Ke gras sa rantre lakay ou. La fanmi Cherelis nan men w maten an. La fanmi Bocage nan men w maten an. Ke gras antre lakay fanmi sa yo. Ke gras antre lakay fanmi sa yo maten an. Ke pwoteksyon antre lakay fanmi sa yo maten an. Oh! Nou met fanmi sa nan men w, papa. Ou konnen byen yo, yo chaken de yo. Se pa pou maten an sèlman. Se pou tan n ap pase isiba. Ke Bondye beni w. Pase yon bon jounen anba gras Dye Toupisan. Dye k p ap chanje a. Dye k ap entèveni nan dènye minit lan. Dye k ap parèt nan dènye minit lan, menm jan l te parèt pou Laza. Alelouya! Ke Bondye beni w. Amen.